Mezanmi timoun mwen yo, depi maten nou kouche nan salon la, nou pa manje anyen. Kisa m prepare? Yon ti bouyon ankò pou nou? Mezanmi, mwen poza, bouyon ankò. Sa n ap pran la? Ban m prepare pou nou. Mwen vle pran yon ti espageti a jambon. Enben ok, m pral fè l pou nou tande. Depi maten nou kouche yon kote, nou pa manje. Pase nou vit wi, paske nou nan gou. Dakò. Rolf. Sa gen? Te jwenn. Kouche m kouche a la, w ap vin ba mesye pa deranje m. Kisa w ap di m la? Ah, m di m bezwen w men nou di kisa w ap di. Vin chita monchè. Se pa anyen serye menm. Monchè Rolf, sa m rele w la a, depi lòt jou m ap panse avèk yon sèl bagay. M te di se nòmal pou m pale sa avè w deja, se ti frè m ou ye nèt sa, si gen yon bagay k ap travèse m, m panse m ka di w sa. Ebyen sa w genyen menm? Pale avè m. Monchè Rolf, se pou menm bagay manman an menm. Si m di w m alèz menm jan m ap viv la menm, m ap viv a papa, m pa janm konn manman m menm. Chak nou pale papa nou de manman nou menm, li ba nou yon pawòl. Yo, konbyen fwa papa nou di w manman nou mouri menm? Monchè Rolf, pawòl sa a pa m ba nou an menm. Se pa kwè m pa ta kwè ladan l non, men chak m ap dòmi menm, gon ide m k ap di m non. Manman m pa mouri vre. E m toujou ap reve l men li pa janm ban m chans pou m wè vizaj li. Se pa do m toujou wè l. M pa kwè manman m mouri non Rolf. Machann konbyen sa konsa? Sa yo, 100 goud. E sa yo? Sa yo 50 goud. Wi. Ah, ok. Dakò. Mèsi anpil, wi. Dakò. Dakò. Mesye. Konbyen ti chabon sa yo machann? 100 goud. E sa yo? 50 goud. Lavi a chè wi. Sa 50 goud? Sa vle di lavi a chè sa. Tout pakou m fè pou m vin ti chabon sa. Mezanmi sa yo 50 goud? 50 goud. Sa pa ka bouyi yon ze non. Gade mesye, si w pa ka pran mete chabon a mache. Epi n ap di, n ap di se dirijan yo ki fè peyi a di. Men sa e pa dirijan yo k ap vann li. Sa vle di ti chabon sa. Bon kote m wè dirijan. Sa pa menm ka bouke yon sosis non. Mesye. Meni, meni, meni. Nou menm granmoun sa yo, tan nou bay pwoblèm. Meni wi. Sa e mechanste wi. Sa m konn de dirijan w ap di m nan. M al achte chabon m byen lwen kounye w ap di m dirijan. Depi lè m leve, se a papa m avèk mant Roza m leve. Dayè afè manman sa m pa konnen l paske papa m te di m manman m mouri deja men. Monchè Rolf, m gran pase w menn, m ba w 3 zan. M gen 20 tan, m gen 23 zan. Gen bagay ou p ap konprann yo. Leve san manman, kisa sa vle di? Sa fè lontan menn. Chak fèt demen pral rive, nou mande papa nou kot manman nou. Nou di konsa omwen pou l mennen n sou tonm kot manman nou antere a, menm si yon ti flè n ta depoze, li pa janm vle. Ou panse, si manman m te mouri vre menm, sa te ka yon pwoblèm pou paran m si m t al depoze yon ti flè pou manman m menm? Kèt, yo, sa w di a gon pwen verite ladan l wi. E sa m vle fè w wè, e de chwa li ye menm. Swa manman m te fè papa m yon bagay ki mal, li pa vle pou n kwaze avè l, oubyen tou l pa vle nou konn manman nou wi. Kèt. Bon, frè m, ou resi di yon bagay ke m apresye avè w. Antouka, mwen, m ap rele papa m wi menn, m ap rele papa m pou m di l yon dènye fwa kot manman m wi menn. Talè, oh, kou y a rele papi konsa san ke n pa gon plan menn, pou n konn kèk bagay de plis menn. Kòm nou pa konn anyen, paske se jis yon bagay ou imajine, ou di, men an reyalite, se pa sa papa nou te ba nou menm, li te toujou di, manman nou mouri menn. Ebyen si l pa vle n konnen menn, l ap toujou di nou yon bagay menn. Ebyen ok, ou telefòn ou an sou ou? Li pa sou mwen non, kote pa w la? Banm poto pa m nan men. Men eseye rele l pou konn kisa k. M sou WhatsApp ou mete kòd menm, retire nan. Bonjou. Jezi. Gade mizè m. Kounye a si de timoun sa yo te nan men m, m t ap fè edikasyon yo, men fèt dèmè rive, menm yon ti kado m t ap jwenn nan men yo. Mouche a pase men li pran de timoun yo nan men m. O Jezi. Gade mizè m non Bondye. Dòmi m pa fè. Sa m pral manje lè m rive la Jezi. Sa rapid wi. Alo. Wi, papa. Wi, m anfòm, wi, ou menm. Ah, m pa gen anyen non, sèlman yon bagay nou te bezwen mande w pou yon dènye fwa wi. M panse menm si w prese, w pa gentan tande sa n ap di w la. Ok, papa. Rezon k fè nou rele w ankò la, se poukisa? Ou konnen fèt demen a pral rive la, nou bezwen konnen kote manman m te antere a pou nou ka al depoze yon ti flè pou li. Ah papa, ou pa bezwen eh papa tande m. Sa pa gen kout san ladan l. Plizyè fwa nou mande w kote manman m antere pou nou depoze yon ti flè, se toujou anpil pale anpil bagay sa yo. Alo. Wè sa m di w la, wè l voye apèl la la. Kounye a la, si rete konsa la, wè n ap janm konn kòman bagay sa ye. Monchè, m te di w sa deja, m apriyo se vre men papa nou te gentan di nou sa men. Wè si bagay sa pa t vin nan panse w, papa m pa t ap janm nève sou nou konsa men. Se paske l pa vin konnen men nou pa. Kounye a pou 20 dola chabon sèlman m vann. Pa gen pate 20 dola pou di m ta achte yon pate pou 20 dola. E sa m pral manje lè m rive lakay la? Oh Jezi, se lavi. Bon sa n gen la ti mesye yo m jis dèyè a m tande n ap pale byen fò konsa nou nan kont? Non, nou pa nan kont non. Oh epi pou m dèyè a m tande n ap pale konsa nou pa nan kont? Nou pa nan kont. Nou jis ap fè ti dyalòg. Oh pitit gason m dat m la ansanm avè nou pa konnen nou ankò? Si nou gen yon pwoblèm la avè m nan kay la nou ka pale, kisa nou gen menm? Nou pa gen. Monchè, E la manmi Rosa ye avè nou m ka pale nou. Sak pase menm? Manmi Rosa, lè w ye avè nou, menm si n ta gen sekrè pou yon lòt moun, m panse ou menm nou pa ka gen yon sekrè. Wi wi, mwen pale avè l. Bon, se papa m, tout tan n ap mande l pou manman m, li di nou manman nou mouri, jamè l pa janm montre nou kote manman nou antere, bagay sa yo. Menm si lè fèt dèmen n ta anvi pote ti flè pou li, li pa janm vle sa. E sak fè nap pale konsa, nou sot pale a paran m li akwoche nan figi nou bagay sa yo sa kap ba nou tout pwoblèm sa. Pitit gason m, èske nou ta renmen konn kot manman nou ye? Paske m wè nou enterese anpil avèk bagay manman sa. Oh wi manmi Rosa, e sa nou bezwen. Bon, ok pitit gason m, e si nou ta wè manman nou vivan, kisa na fè? Kisa nap di? Vivan? Bon, m bay sa vag. Bon, m te gentan prepare manje a pou nou, men li sou tab la. Sa n ap fè? Nou pral manje a pase nou te grangou. Manmi Rosa, n ap pale yon koze enpòtan konsa, ou fin di nou si n ta wè manman n vivan ou di ann bay vag. Pitit gason, al manje a, apre sa nou pral fè yon bagay nan mache ansanm avè m. Al manje a, epi pou n ka al dèyè bagay la nan mache. E vre Tati? Wi, nou pral nan mache a, nou pral fè yon bagay. Al manje epi map tann nou la, al manje. Al prepare nou epi nou pral Ou di nou pral pati, m gentan pa grangou ankò. Vant mwen gentan plen. Ah ou dispoze pati a? Wi. Pandan se tan depi maten poko manje? Ah, m pa konn wè deyò a fasil, m anvi soti. Enben ok, ben al prepare nou, map tann nou la. Ok, m pral met rad sou mwen yo, ann ale. Map tann nou la, fè rapid wi. Mèsi oo, sa byen fèm mal wi, gad jan timoun yo ap pale de manman yo. Bon ok m pral mennen yo nan mache a la m pral fè yo yon sipriz la m pral mennen yo kot manman yo a se mwen oh rete 3 jou ankò wi pou fèt dèmen rive oh map tou mennen yo pou yal wè manman yo mezanmi misyon men sa m te vin fè pou m te fè manman yo rekipere yo oh map tou mennen yo a kot manman yo a yo ka wè manman yo mezanmi mwen m pran chay sa menm yo mèt tou revoke m nan travay la m pran chay la menm e sa m te vin fè la. Ban m di ti mesye. Mesye m te di w l ap vin de yon bagay avè m nan mache a? Wi, Tati Rose. Enben, e pa t yon bagay vre non. Kòman se pa t yon bagay? Èske nou pa di m konsa nou te bezwen konn manman nou? Wi. Enben, m te chwazi ba nou yon sipriz jodi a la. Kòman sa, sipriz? Wi, paske m wè fèt demen pral rive, e m wè n ap pede plenyen pou manman nou, paske nou pa janm wè manman nou. M te chwazi fè nou sipriz sa jodi a la, m pral montre nou manman nou. M ap tann nou, m ap kanpe tann nou la, n ap fè yon ti rive, n ap wè yon machann chabon la, yon dam wouj k ap vann chabon, depi nou rive, epi n ap wè se li menm. Machann chabon? Sa l ye menm? Ou se yon machann chabon menm? Manman m, machann chabon. Chabon l ap vann M pa t gentan pale avè w deja menm. Ebyen, w ap tann nou la oubyen? Wi, antouka, m ap voye nou ale, epi mwen m ap kache la, tande, m ap tann nou. Ale. Ale non. Bonswa, manman. Sa w rele manman la menm? Sa ka manman w? Gade byen, gade, gade byen pou wè non mi. Wolf, si w ap vann chabon menm. Kote nou soti nou vin derespekte m la? Lavi, kounya m gen 2 pitit wi Jezi, kounya gad kote 2 avadra soti pou yo vin manke m dega. Manman, se nou menm wi. Yo, plizyè fwa m di w non. Papa nou te di manman nou mouri men. M pa renmen konsa menm non. Monchè Wolf, si moun nan ap vann chabon men sa pa vle di pa manman nou pou sa. Monchè Djiby, papa te di manman m mouri deja. Djiby? Hehey! Ou kwè se sa? Heyy! Manti. Sa machann savon sa gen la? Wolf sa gen menm? Poko poko. Wolf, Djiby. Manman se nou. Mezanmi! Oh Wolf, sa w fè la? Se manman w se la wi. M pa menm konn dam non, dam tou sal wi. Wolf, sa se manman w tande men. Oh, konsa menm? Konsa yo te leve w? E ou madanm, kiyès ou ye? Bonswa madanm, kòman w ye? Mwen byen wi, kiyès ou ye? Si m ta pran tan pou m ta esplike w. Bon, ann al lakay pito epi m al esplike w lakay. Ann ale. An, ebyen ok. Ann ale. Talè, ban m ranje ti afè m. Yo, ann ale non zanmi. Mache w ap wè. Bon, talè madanm, gade m byen. Ou pa konnen m? M pa sonje w non. Ou pa sonje lè. Ou pa konn lakwa konsa w panse antre anndan la kon moun yo konn vin la deja? M pa bezwen vin la non. Ou pa konn kote zen an ye fò m la? Non pitit, ou pa abitye nan lakwa. Ou al mande fi a sa l gen, ou pa konn tout bagay fanm se pou yon fanm li ye, m wè nèg la pran de timoun yo fò m al mande sa l gen, petèt m ka ede l. Oh. Enben ok, ann ale. Ann ale monchè. Bonswa, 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 bonswa. Sa gen la madanm? Mezanmi, nou pa konte avèk nèg la de timoun yo nan men. Men sa mwen ap fè m antre la m vin mande sa w gen. Wouch, nèg sa pran m depi m tou piti lakay mwen. Nèg la k mete m nan lavi gason medam. Kounya li fè de timoun avè m, kounya m tou, li tou fè m twò mal, li pran de timoun yo l al avè l. M pa konn sa mwen fè. Pitit, sa w wè m ta fè la? M prale wi. Bon, non. Sa w lè avèk li, lave de fi a, jan mwen. Kòman sa pitit? Bon, se jan yo kenbe l, jan m la paske bagay la ka fò m ta fè yon jan pou m Pitit, ou renmen zen twòp pitit. E pa zen non pitit, ou konnen, oh, m gen timoun tou wi. M pa ka boure de pye m nan ti tèt zen sa. Non, m ap ede l. M ap fè yon jan kanmenm pou m ede l. Ebyen mwen m pap kapab. M prale wi sè m. Ou pap ede m? M pap kapab. Men m ap ede l. Jere zen an pou kont pa w sè m. Antouka sè m, eben oke, mwen m pral swiv nèg la, m pral swiv kote l fè. M ap di pa ale tande avan l ale. M ap swiv kote l fè. Ebyen oke sè m. Ebyen oke, n ap wè pita. Ebyen oke cheri, m ale. Sa fi a boure tèt li la? A pa l al antre nan zen moun yo, zen an pa menm pa l menm, li pa konn bagay la menm l al antre nan zen an. Papa m pa ladann papa. M pap ka antre nan ti tèt zen sa pou m ale. Bonswa, ou ka vin pale silvouplè? Bonswa, sa gen? Silvouplè, yon bagay. Prese, nou gon moun n ap rele moun, prese. Non, pou kèlke segonn, e pa anpil. Men di sa w ap di a vit, madanm. Enben, avanse nan lonbraj la, mesye, nou pa ka kanpe nan solèy la. Vini non, prese. Kòman m ka ede w? Ban m di w, mesye, yon travay m ap chache la, ou pa konn. Travay? Jèn fanm tankou w, jan w abiye a, ou bezwen travay? Oh, non. Ki jan de travay ou bezwen menm? Eksplike m. Non, travay m konn fè se okipe timoun. Si w ka okipe timoun? Malad, wi. Ou fè eksperyans deja? Wi, e sa m konn fè deja, okipe timoun. Depi kilè w ap travay? Sa gen 2 zan depi. Men m te vin kite travay se m vin pa moun tap pou moun tap travay la te vin pati. Li pati a tout timoun yo kounya la m te oblije. Kounya la m tap chache yon travay, m pa konn kòman w ka ede m. Oswa w pa konn Antoulèka, m te bezwen yon moun pou travay. Si toutfwa ou pa ka travay, m ap revoke w. Paske m te nan wout, yon bagay m pral regle. Kòm kay mwen pa lwen, m pa konnen si w ka al lakay la kounya pou m mete w kay la pou m ka al fè sa. Bon, pa gen pwoblèm, mèsi anpil wi mesye. Lè m ap fin travay, m ap mete lòt bagay. Paske nou gen yon mòd nou toujou janti lè travay, epoutan nou bay Se pa vre non mesye, paske m bezwen travay la. Kòm kay mwen tou pre, ann ale m ka mete w travay. Enben ok, mèsi. Mesye, jan m wè mesye sa ap pale a la, genlè dwòl wi. Eh oh, mèsi Bondye. Jan m te bezwen travay la la. Eyy! Humm! Antouka, m byen jwenn ti travay la la pou m ka gen kontwòl timoun sa yo. Oh! Se ou menm? Wi, mwen menm. Mèsi anpil, sè m. Pa gen pwoblèm, sè m. Mèsi anpil. An pasan, kòman w rele? Rosedaline wi. Ok, mèsi anpil madam. Ti mesye m yo, ban m eksplike nou. Wè lakou sa n ap gade a la, se la kòd lonbrit nou te antere. Kòd lonbrit nou te antere? Wi, se la l te antere. Epi m pa wè kote l antere a. Wolf, poze w non menn. Jiskaprezan ou pa ka kwè se manman w menn. Ou kwè manmi Rose t ap mennen nou bay nenpòt moun menn. Fò w rilaks menn, li kòmanse eksplike, kite l fin pale, wa tande sa l ap di menn. Ban m eksplike nou kòman mwen menm a papa nou te fè separe. Se te yon lè. Oh, sa mouche sa gen l ap make l move konsa? Bon, kote l voye l serye konsa? Li retounen, se pa lè w te nan kay, sèt fwa si, l ap pran timoun nan lafòt. Kote JP a? Men la. JP! Kote w? Oh, kote mesye sa pral avèk malèt la? Ah, jan w te serye sa la, se malèt ou te vin pran. Gade koze. Oh! Mwen mwen depi maten nou grangou menm manje nou poko manje pou nou vin pran ti. Oh, kote w pral avèk pitit mwen la? Vini, vini. JP, ann ale. Ay nou pa rete nan kay sa. Ann ale. Ann ale. Mache papa. Mache. Manman, m di w eskiz pou tout sa ki sot pase talè an. Men pou m eskize w, m gen yon sipriz pou m fè w. Kisa l ye la? Oh! Ou te nan panse m wi, men depi ide sa m gen depi talè a. Bon, Manmi, ann fè yon ti deplase. M pa konnen si se jan w ye a w ap deplase pou n jis fè w sipriz sa. M tou bon wi. Enben oke, manmi. Ann deplase. Manmi Rose, ann soti. Wi, n ap soti. fini bagay yo. M panse ou p ap gen pou retounen ladan yo ankò. Kisa? M panse se kounya la, sa se kay ou. Sa w di pitit? Wi, sa e kay ou ye. Tout bon? Pou ou, manman. Pou ou, kay pa w. Sa se kay ou? Wi. Gade, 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 gade. Mwen menm ki wè vin abite ladann wi. Ou menm, kay pa w li ye. Kay sa, apre de jodi a. Apre de jodi a, m kontan. Sa se kay pa w. Kòmanse delage sa yo. Wouch. Gade, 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 gade. Non, non, kite vye, vye mwen. Fò l benyen avan, fò l benyen avan. Gade, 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 gade bèl bagay. Ann fè ti vizit. Hey! Madam Rose, mèsi anpil wi. Ou konnen doulè fanm se pou fanm. Alo pa. Ap tann. Sa l di la? Li di m l ap vini. Pa konn poukisa. Misye deja konn kisa l fè a menn. Deja konn tout bagay yo. Papa nou twò mechan. E ou menm, li t ap sitirè lè m tout tan m di konsa. Depi tou piti l pran yo nan. Depi tou piti. Se pa sitirè. Depi lè m leve, m leve ak papa m. M leve avèk manmi Woz. Li di ki se sèvant kay la tandiske m konsidere l kòm matant. Li di m manman m mouri. Se sa l te toujou konn di m wi. Kisa w te vle m fè pou m pa t kwè nan sa? Ebyen ok, n ap tann li, n ap tann li. Se timoun mwen yo nan menm depi tou piti pati pran timoun. Antouka. Kote JP a? Sa JP gen? Bon, sa gen. M ap chache nou m pa wè nou isi. E pa ou wè nou la? Sa nou rekonèt moun sa? Si nou rekonèt moun sa? Se ou menm nou sipoze poze kesyon si rekonèt moun sa. Sa bon non? Kòman w fè konn timoun sa yo? Jan m fè konn pitit mwen yo. Manman, kès ki bon nan sa? Manman, manman, pa pale non bagay. Kite m pale. Depi lè m ap. Sa m te di nou? M pa di nou manman nou te mouri? Silans! Oh, ou pa respekte m ankò? Sa k pase? Wòl, wòl, misye te anpere malgre tou. Ok papa, sa w te di nou depi lè n t ap. Manman nou mouri. E moun sa, sa l ye? M pa konnen, sa l di nou. Sa w ye pou yo madanm? Sa se pitit mwen yo sa. Sa w te vòlè nan men m yo. Lajan w ki depanse ladan yo, di m non. Pitit mwen yo, nan trip mwen yo te soti. Se nan trip mwen yo te soti. Bay trip mwen pa gade m non. Chèch. Lajan m ki depanse pou yo. E w ki te fè edikasyon yo? Wi monchè. Lajan m ki depanse pou yo. Sa k pase? Wi monchè. Patwon. Oh, sa w pè di la manman? Kòman sa l pè di la? Rose, m pa konprann. Se w k montre dam sa pitit mwen yo? Enben patwon, pou mizè w fè dam sa pase. Ki mizè m fè l pase? M te rakonte w istwa m avè l? M pa konprann. Papa ban m. Se travay w ap travay. Ou fè nou mal anpil. Ki mal m fè w? M pa mete w lekòl, m pa ba w manje? Sa w te bezwen ankò nan lavi? Pito plis pa t fè sa ou te di m manman m. Tanke ou chwazi ban m yon manti. Men ou pa t janm konn sa l te fè m tou. M pa gen rapò. Kisa l te fè w? Bagay sa bagay pou m eksplike nou. Ok. Whatever sa manman nou te fè nou. Kòman w santi w pou gen pitit ou pou ap prive l de manman, bay manti, di manman nou mouri poutan manman nou la l ap pase mizè? Pandan nou vin konnen l lan sa li di nou la e sa m bezwen konnen. Kòman sa li di nou? Sa li di nou? Sa li di nou? Li pa fè tout bagay pou nou? Gason! Sa gason gen? Papa, tout sa m ka di w, m di w mèsi. M di w mèsi pou ti bout tan ke nou te fè avè w la. Men sa w vle di pa la? Pou moman kounye a, nou anvi fè yon ti tan a manman nou. M pa kwè l ap posib non. Nou p ap tounen lòt bò a ankò e kay sa. Kòm se pou mwen menm ak Djiby te achte l, anlè a te pou Djiby anba a te pou mwen, kounye a l se pou manman m. Ou p ap gen pou vin la ankò. Isi a, fè kòmsi w pa t gon pitit isi a. E fè kòmsi w pa t gon, ou pa t konnen. Jounen jodi a, e sa nou fè m, mesye? E sa nou fè m? M pa konprann. Sa sa vle di? Deyò. Deyò. E kèk chyen? M pa konprann. Ou pa respekte pa bon ankò? Ou oblije deyò. E wè. Respè a m ba ou. Epi ou menm ki fè m sa? Papa. M pa chyen frè m. JB, E sa n fè mesye? Li papa nou nèt. Li papa nou nèt. Manman. Malgre sa l fè m pase. Misye vakabon twòp. Non, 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 pa fè sa. Pa fè sa. Li papa nou nèt. JB. Pa fè sa. Non, mesye, sa nou fè? Pa janm tounen isi a ankò. Lavi a pou mwen. Vakabon. Bon, m fè yon ti pale avèk nou. Malgre papa nou fè n pase tout pil mizè sa yo, li pran nou nan men l depi tou piti. Men nou pa t dwe tranzaji konsa avè l non. Paske se papa nou l ye. Papa nou, li papa nou, li papa nou nèt. Ou panse si m te konnen w, sa m te fè nan mache a lòt bò a, ou panse m t ap fè l? Wi, m tou ban w yon leson. E pa paske pou di moun nan ap vann chabon. Li pèsonaj pou oblije meprize l. Menm si se mwen menm ki manman w, ou potko konnen sa. Ou pa t dwe sipoze aji konsa. Ou tande pitit mwen? Ok man, tout sa k te sipoze fèt yo, nou fè yo deja. Ebyen ok, dakò. Antouka, nou di manmi Rose mèsi pou sa l fè pou nou. Dakò. Apre jodi a, n ap sèvi, n ap viv ansanm. Ebyen ok, dakò. Ou menm ki sot gade video sa, nou espere ke pou konnen tout manman se manman. Manman rich. Manman pòv. Tout se manman. Respekte manman nou. Paske manman yo tèlman fè sakrifis pou nou, pafwa yo konn bliye menm pwòp tèt pa yo pou yo mete nou an valè. Yo konn mache pye atè, yo konn mache sal, nou menm pou yo mete rad sou nou, pou yo fè nou fre, pou nou al lekòl, pou yo ba nou moso ledikasyon. An nou respekte manman nou. Bòn fèt avèk tout manman. E si w fèk pase sou chanèl sa, pa bliye abòne, like, pataje e kòmante.